Granmoun, kouman kò a ye? Ah, nèg la wi, nèg la ap achte twa pye manyòk la wi, nèg. Ah, m wè sa wi, m wè sa, m wè sa. Men manyòk sa donnen anpil granmoun. Li donnen, ou pa wè gwosè yo, ou pa wè gwosè yo, ou pa wè ki gwosè manyòk la ye. E tankou bout manyòk sa, konbyen liv li ka gen ladan la? Wè sa fè l nan 12 liv wi. Wi, li ka gen vre. Wi, 12 liv. Bon manyòk sa, li k mete l nan dlo, kote ou wè ou mete l la, ou mèt rete tann li. Men. Se pa bagay ki pou bouyi anpil tan. Ah, m pèsi sa, m pèsi sa. On kadè, on kadè, on kadè, i kraze. Ok, ok, ok. Bon klas manyòk. Bò isi a pa gen, isi a, bò isi a pa gen manyòk, kou wè manyòk sa. Non, m wè sa, m wè sa, m wè sa. E travay sa yo, se sèl Ayisyen ki ka fè yo, wi. Ayisyen, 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 panyòl se nan vòlè yo ye bò isi a. Ap veye lè w voye de twa pyas pou yo vòlè li, isi a se Ayisyen sèlman ki ka fè travay sa yo. Wi, wi, m wè sa, m wè sa, granmoun. Yo ap veye ou fonse bagay la, yo menm menm yo vin rache li nan nwit, yo ale avè l. Enben granmoun, pa dekouraje, pa dekouraje ak sa w fè, Non, non, m pap dekouraje nou. Oh, travay la, se travay gason. Wi. M pap dekouraje nou. M byen kontan granmoun. Wi. Ok, enben, bòn vwayaj granmoun. M kontan wè w wi, tande. Mwen menm tou granmoun, mwen menm tou. Pa dekouraje.